Mwen se nèg Kanperen pou lavi. Mwen se nèg Kanperen pou lavi e m p ap janm pa nèg Kanperen. Se zòn ke m renmen anpil. M pa konnen si se paske m leve la. E m panse menm si m pa t leve la tou, Kanperen t ap youn nan zòn ke mwen t ap renmen anpil. Kisa? Kanperen gon nati verdoyant, oke. Li genyen ankò bon moun ladan l. Se vre pami bon yo konn gen kèk grenn ki pa bon. Li genyen bon moun ladan l. Kanperen s on zòn ki gen sekirite. Malgre te gen de ti vakabon ki t ap fè deriv, bon, yo stope yo kounye a fonksyone byen. Kanperen gon richès, Kanperen gon richès, woww, pèmèt mwen di w sa, s on bagay esepsyonèl. Nou genyen de chit, oke, nou genyen de gwòt, oke, nou genyen gwòt Kounoubwa, youn, se youn pami yo. Nou genyen nan chit yo, nou genyen So Maturin, oke, se youn ladan yo. Nou genyen kisa ankò? Nou gon bèl otèl, restoran, ki se Recul. Nou genyen kisa ankò? Ay! Kèt! Nou genyen La Ravine du Sud, ki son kapital, ki son veritab richès k ap konstwi tout Sid lan. Sa m ta kapab di nou gen ankò? Nou chaje, nou gen Lapriz, nou gen So Maturin, kòm mwen sot di l deja. Nou genyen Gwòt Kounoubwa, nou genyen Tèt Dlo, nou genyen yon vi panoramik Katich. Se sa wi, Katich, nou gen yon vi panoramik. Tout sa ou konnen, tout Katich fè pati de Kanperen. E la, nou santi m fyè anpil.